Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? Mwen byen kontan pou m tounen back sou chanèl la jodi ansanm avèk yon lòt videyo. Jan nou ka wè l, m chita, ou konprann, so apre m sot fè yon ti mache, m deside pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou. So, m te jis vle poze yon kesyon, ou konprann. Kijan nou fè rive kote nou rive a kòm moun? Mwen, m ta renmen konnen jan bagay yo ap pase a la, jan m wè yo ye nan televizyon, nan TV, ou konprann, jan m wè y ap pale nan radyo. Èske se sa vre chak 5 an, ou konprann, nou sipoze pran nan men tout prezidan k pase yo? Ou konprann? So, mwen se kesyon m ap poze. Kesyon m jis ap poze menm. Ou konprann? Se youn nan rezon ki fè w wè m di nou sa deja menn. Tout sa n ap chache yo se anndan nou yo ye. Li lè li tan menn pou n chache konesans met nan tèt nou menn. Ou konprann? Fòk nou chache, kòmsi m ta di w, bagay k ap bon pou nou. Ou konprann? Pase tout enfòmasyon yo deyò a, radyo p ap ban nou yo, TV p ap ban nou yo. Ou konprann? Yo pa bay sa yo lekòl tou menn. Pase menm nan Bib la l ekri. Ou konprann? Li ekri nan Bib la menm. Bondye di, My people lack of knowledge. Sa vle di, nou pa chache konesans met nan tèt nou menm. Lè nou vin reyalize pou n konnen, men konesans, plis nou konnen, se plis lavi nou ap vin pi byen. Se plis n ap chache enfòmasyon met nan tèt nou menm. Men pa jan de enfòmasyon sa yo mwen y ap bay Ayiti yo. E m di nou sa deja, gen posiblite kòsi m ta di w menn, pou n fè yon lòt wout ansanm avèk peyi sa. Pou n fè yon lòt travay a peyi sa. And then pou nou fè yon lòt, kòsi m ta di w menn, yon lòt peyi. Pou moun ki pa la lontan yo ka tounen bak nan peyi yo pou yo vin viv, ou konprann? Men pou nou jwenn yon peyi konsa menn, pou nou jwenn yon lòt sistèm menn, men m p ap rete kwè kòsi m ta di w menn, jan m toujou ap di l lan menn. Se pa politik ki pral chanje chagren nan nou. Se nou menm ki responsab pou n chanje chagren nan nou, ou konprann? Pase pwoblèm nan li lakay nou tout, li anndan nou tout. Si nou pa vle gen konsyans pou nou admèt kòsi m ta di w menn tout sa yo ban nou yo pa bon, li lè li tan menn pou n tounen bak kote n sòti, ou konprann? Pou n tounen bak nan vrè sistèm nou menm. Ase bagay linyon fè lafòs sa a menm. Gwo mesaj, ou konprann? Li lè pou n anplwaye linyon fè lafòs la menm. Fòk nou ini nou, fòk nou gen tèt ansanm, yon fason pou n viv yon vi ki totalman diferan, ou konprann? Men, yon sèl fason nou pral fè sa menn, fòk nou kòmanse clean sistèm nou menn. Ou konprann? Ki jan de enfòmasyon nou bezwen pou nou chanje lavi nou menm? Se kesyon sa yo nou sipoze poze tèt nou menm. Paske an reyalite pou mwen, m ka di w sa 95 pousan, si m te rete Ayiti, m pa t ap janm konn kiyès mwen ye jodi a. M pa t ap janm ka fè anyen nan lavi m. M pa t ap janm ka reyalize anyen nan lavi m. Ou konprann? M renmen moun mwen ye jodi a. E m di Bondye mèsi pou moun mwen ye jodi a tou, ou konprann? So, mwen jwenn ki moun mwen ye, m konn ki moun mwen ye, m konn kote m prale, e m konn pou ki rezon ki fè mwen la, ou konprann? Anpil nan nou k ap viv, nou pa konn pou ki rezon ki fè nou egziste, ou konprann? So, mesaj pa m pou nou, se chache konnen pou ki rezon ki fè nou la. Si w se yon Ayisyen, fòk ou chache konnen pou ki rezon ki fè ou se Ayisyen. Ou konprann mwen menm? A vle di, nou vin la, nou tout se follower nou ye, men bagay la pa ka fèt konsa, mezanmi. Fòk nou chache enfòmasyon pou n bay tèt nou, fòk nou reveye, fòk nou konn ki moun nou ye, epi fòk nou konnen egzakteman ki kote nou prale, ou konprann? Pase bagay yo fasil pou nou konnen ki moun nou ye, ki kote nou prale, ou konprann? E nou menm Ayisyen, se nou menm ki gen plis kouraj, se nou menm ki gen plis lespri, yo konnen sa tou, ou konprann? E nou menm tou ki ka batay, ou konprann? Pase revolisyon te fèt lakay nou menm, premye pèp nwa ki te libere. Ou konprann? Sa se anndan nou li ye, nan DNA nou li ye. So yo konnen sa, e pa pou san rezon k fè y ap manipile nou konsa. Men m ap di w sa menn, batay la menn, li fèk kòmanse mantalman menn. M konnen gen moun, kòsi m ta di w ki gen konsyans k ap viv menn. Ou konprann? Menm ke m konnen mesaj mwen yo p ap rive sou anpil moun. Paske jenerasyon pa m nan, jenerasyon sòrèk la menn, li gentan ale deja menn. E kè m fè m mal, paske nou pa gen anyen nan lespri nou. Se youn nan rezon tou ki fè w wè nou pa ka remèt anyen. Ou konprann? Paske nou pa panse nan yon lespri pozitif. Nou tout ap panse negatif, ou konprann? Paske yo divize nou, nou pa janm rann kont se pou yo ka kontwole nou menn. Lè nou met tèt ansanm pou n viv, e lè sa a tou menn n ap wè ki kalite peyi nou gen nan men nou menn. Ayiti se yon peyi ki beni nan tout sans. Se yon peyi ki òganik. Lè m pale de òganik, sa vle di manje ki fèt Ayiti yo se manje ou ka replante, and then konsimn menn y ap replante, y ap repouse. Isit Ozetazini, manje ki fèt isit Ozetazini yo, tout bagay sa yo se bagay ki fèt nan laboratwa. E pa pou san rezon menn ki fè w wè moun ap plede malad, moun ap mouri chak jou isit Ozetazini, ou konprann? Pwoblèm nan, se pa kòsi m ta di w kont yon grenn moun li ye, kont yon grenn pèp, kont yon grenn lòt nasyon. Se nou tout, ou konprann? Yo anpwazonnen manje n ap manje, yo anpwazonnen dlo n ap bwè, ou konprann? Yo kreye lekòl pou edike nou, pou fòme nou, but an reyalite e pa janm sa k fèt. Ou konprann mwen menn? Sa vle di gen kèk kesyon nou sipoze poze kòm moun, nou pa sipoze asepte nenpòt bagay gouvènman an ban nou. Paske se la a pwoblèm nan ye, pwoblèm nan pa lakay ankenn moun, pa gen ankenn moun k ap vin sove nou, ou konprann? Chita tann nan sistèm sa a menn, ou konprann mwen menn, li lè pou n kraze l anndan nou menn. Se nou menm ki pou fè yon bagay pou nou, se nou menm ki pou reveye, pou chanje moun nou ye a, ou konprann? Paske yon sèl fason ou ka chanje moun ou ye a, se fòk ou chanje mantalite ou genyen an. A vle di, kijan ou pral chanje mantalite ou genyen an? Mantalite ou genyen an pou chanje l, fòk ou chanje ide ki nan tèt ou yo menm. Ou konprann? Fòk ou konnen byen avèk kisa w ap panse. E m konnen byen gen moun Ayiti ki pa janm panse avèk tèt yo menm. Ebyen, se yon pwoblèm bagay sa ye. Fòk ou panse a ou menm. Fòk ou konnen ki moun ou ye. Epi, gon bagay fò w konprann tou menm. Kò w se tanp Bondye menm. Espri Bondye anndan w. Sa vle di moun sa k ap pale ansanm avèk ou a la, se konsa pou w wè l. Ou konprann? Lespri Bondye anndan nou chak. Ou konprann? E pa pou san rezon k fè w ap tande mesaj sa la jodi a. Ou konprann? Si w gen chans ap tande videyo sa a menn, di Bondye mèsi. Pran kouraj, chanje lide w, chanje mantalite w menn, yon fason pou lavi w kapab chanje. Ou konprann? Paske si tout sa w wè se enèji, enèji sèlman transfòme, nou menm nou se enèji. Ou konprann? Nou gen espri Bondye anndan nou menm. So, si w wè lavi a konsa, nan fòm enèji, w ap toujou reyisi tout sa w bezwen. Ou konprann? Fòk nou fokis sou nou menm. Fòk nou kwè nan nou menm. Paske se nou menm k ap chanje Ayiti. Se pa lòt nasyon k ap vin chanje Ayiti pou nou. Se nou ki pou kreye aktivite pou nou menm. Ou konprann? Mi, m toujou gon lòt bagay tou m toujou ap repete. Si w wè yo te ban nou chans pou n te kreye yon lòt sistèm edikasyon, Ayiti pa t ap janm kote l ye la a jodi a, ou konprann? M toujou di nou sa menm. Antanke moun, lè n ap revòlte dwa nou menm, fòk nou konn kisa pou nou revòlte kont, ou konprann? E pa nenpòt bagay pou n pran nan men gouvènman an menm. E m panse nan moman sa la a kounye a menm, se yon bon moman pou n pwouve sa, ou konprann? Pou n pwouve ke nou gen san Desalin anndan nou menm. Ou konprann? So, mèsi anpil tout moun. E m byen kontan pou m te fè ti videyo sa ansanm avèk nou jodi an. So, chanje lide w, chanje lavi w, yon fason menn pou w ka gen yon pi bon vi demen si Dye vle. Ou konprann? So, mèsi anpil tout moun.